Sa depan de lè w ap gade videyo a e ki kote w ap gade videyo a. Pou ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, non pa m se Monéis Misol. Si toutfwa w poko abòne ansanm avèk chanèl mwen an, pa ezite fè sa. Abòne, pataje videyo m yo, epi kite yon kòmantè. Jodi a, fans mwen yo, se avèk yon gran plezi pou mwen, kote ke mwen vin moutre nou yon bagay ke tout moun ap mande m, paske gen moun ki gen chanèl YouTube ki pa konn kijan pou yo verifye lè ke yo genyen an. Sa vle di moun nan ap fè live, nou konnen pou gen yon chanèl YouTube, pou monetize chanèl YouTube sa, w ap bezwen 1000 abòne, anplis w ap bezwen 4000 OLA, 4000 heures de visionnage, pou w kapab monetize chanèl la. Toutotan w poko genyen l, ou p ap ka monetize chanèl la. E YouTube bay lè de 1 an pou chanèl sa monetize. Gen moun ki ap fè live ki pa konn kijan pou yo kontwole lè ke yo fè sou chanèl yo a, sa vle di kantite lè yo fè pandan y ap fè live, kantite lè yon moun pran pou l gade videyo yo. Ebyen, jodi a mwen te deside pote yon ti videyo pou nou. E pou verifye lè sa, se kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon aplikasyon ki rele Chrome, men se sou Google Play Store ou kapab telechaje aplikasyon sa. Dèfwa tou, telefòn yo konn vini a tout Chrome sa. Men ni si n ap byen gade la, sa se Google, se Chrome nan, w ap bezwen Chrome nan, mezanmi. E videyo a pa yon videyo ki pwofesyonèl, se sof ke mwen te vle fè videyo a pou nou, paske m jwenn anpil moun k ap mande m kijan pou yo fè sa. Epi m te jwenn yon zanmi m tou ki te di m poukisa m pa fè yon videyo kote ke m ap montre moun yo kijan pou yo kapab kontwole OLA yo. Ok, n ap bezwen Chrome, sa n ap gade la se Chrome nan, epi w ap peze sou li. La se mache l ap mache. La, ok. Kounye a, w ap make www.youtube.com. Ou wè la, n ap gade, n ap wè youtube.com nan gentan moute. Epi, m peze sou li. Kounye a la, l ap avanse. L ap mache. L ap mache. Ok. Kounye a, lè l fin mache, w ap wè entèfas telefòn ou an ap parèt konsa. Lè w fin ekri www.youtube.com, l ap parèt konsa. Kounye a, w ap voye zye w la, w ap wè 3 ti pwen. Men ti pwen yo, w ap peze sou 3 ti pwen sa yo. Epi, w ap mete telefòn ou an sou mod òdinatè. Mwen menm, pa m nan se an espanyòl li ye. Epi, men ti kare sa, w ap peze sou ti kare sa, l ap vin ba w yon V. Kounye a la, l ap mache. L ap mache. Ok. Kounye a, lè l fin mache, li tounen ba w entèfas telefòn nan konsa. Entèfas la toujou konsa. Kounye a, sa w ap fè, w ap gade la, w ap wè kote foto pwofil ou a, foto ki sou pwofil chanèl la. W ap wè l ap parèt la anba 3 ti pwen an, epi w ap peze sou li. Ok. Kounye a, lè w fin peze sou li, l ap vin ba ou l konsa, epi w ap wè YouTube, w ap wè tu canal, paske pa m nan li menm se an espanyòl li ye. W ap wè chèn ou an, m pa konnen, e sa pral depan de nan ki lang telefòn ou an ye. Epi w ap wè YouTube Studio, li klase an twazyèm pozisyon. YouTube Studio a klase an twazyèm pozisyon, e li pa tèlman byen parèt sou pa m nan la, sou videyo a. Men m di w li plase an twazyèm pozisyon, epi w ap peze YouTube Studio. Ok. L ap mache. L ap mache. Ok. Kounye a la, li fin mache. Li ap ba nou konsa. Wè la, sa se tout enfo pou chanèl mwen an. Sa e tout enfo ke m genyen sou chanèl mwen an. Epi, w ap voye zye w la, ban m ba l yon ti zoom. N ap wè yon ti sin dola. N ap wè yon ti sin dola. Ti sin dola plase an katriyèm pozisyon. Nou kapab wè li la. N ap wè ti sin dola. Kounye a, w ap peze sou ti sin dola a pou w kapab wè kantite lè ke w genyen yo. La mwen menm, li vin ban mwen l konsa. Sa k fè l ban mwen l konsa, ki fè w pa wè kantite, w ap tou wè kantite abòne ke w genyen avèk kantite lè ke w genyen. Mwen menm ki fè li ban mwen l konsa, se paske chanèl mwen an li monetize deja. Se sa k fè w pa wè lè a, mwen pa ka montre w lè a. Men sa se tout enfo sou chanèl pa m nan. Kounye a la ou menm, lè w fin peze sou ti sin dola a, li pral ba ou tout enfo yo, epi li pral ba w kantite hola ke w genyen an. Epi se la tou, sa pral depann de kantite lè w genyen an, sa pral mande w pou w travay plis, pou w pèsevere nan travay la jis pou w kapab arive abouti ansanm avèk travay la. Si w te renmen videyo a, pa bliye pataje l, epi si w potko abòne, abòne, epi kite yon kòmantè di m si w renmen videyo a, epi kisa w ta renmen konn de plis de YouTube, paske YouTube la gen anpil, anpil detay ladan l. Si w se yon YouTuber ou ta dwe konnen. Se te avèk nou Moneis Misol. M ale, n ap wè nan yon pwochèn videyo.